Mentnan, kòman sa pral vin afekte nou? Se pa sèlman mizisyen an pa ka pati, men kote djaz ayisyen an vire, menm domestic flight, nèg yo pa ka ale. Sa vle di ke yon mizisyen ki pa gen, ki pa legal, menm lè l ap viv an Florid, li pa ka monte New York. Li pa ka monte Boston. Li pa ka al Kanada. Menm lokal li pa ka vwayaje lan avyon. Li gen dwa pran chans li pase atè. Men èske ou imajine w yon mizisyen pral kite Miami pa egzanp epi bon pou l al fè Miami New York, I mean lan machin pou l al fè nenpòt prèske 20, bon m pa konnen, m pa janm fè Miami New York nan machin, men m konnen se yon bagay ki ka pran nenpòt an 48 èdtan. Li long anpil. Èske yon mizisyen pral fè tout trajè sa a pou yon grenn gig? E li riske tou pandan l sou wout la, ou pa janm konn kisa k ka arete l, ou pa janm konn si ICE pa ka arete l. Donk li riske. Jodi a, youn nan pi gwo pwoblèm k ap afekte nou jodi a se pwoblèm tps ki koupe a. Se pa yon pwoblèm ki sèlman afekte nou menm kominote ayisyen an, men li afekte an jeneral tout imigran. Kote panyòl, kote ayisyen, kote brezilyen, kote venezyelyen, I mean, kèlkeswa nasyon w ye a, depi ke se sou tps ou te ye lan peyi sa a, eben, li afekte w. Men, kounye a nou pral pale de diferan sektè ke pwoblèm tps la afekte. Se pa sèlman o nivo de travay sèlman ke l afekte. Nou menm lan sektè mizikal la antan k atis tou, li afekte nou tou. Mizik ayisyen sa nou rele HMI la tou, li afekte l trè fòteman e se sa ke nou pral analiz sa ke m vle montre nou lan videyo sa. Youn nan pi gwo andikap on mizisyen ka genyen se lè l pa ka vwayaje. Paske pa bliye mizik, kote w ye a, an jeneral kote w baze a, yo pa janm vrèman, yon mizisyen se poutèt sa w vwayaje paske ou pa ka rete on grenn kote. On mizisyen vwayaje paske mizik ou fò l pwopaje. Ou pa ka rete lon grenn town kote w abite a epi pou se la w ap jwe maten, midi, swa. Paske menm piblik la tou, gon kote li pral vin rive, li pral fatige avè w. Se poutèt sa ou wè mizisyen gen kontra, mizisyen jodi a li jwe, jodi a l jwe Miami, demen l jwe New York, li jwe Boston, li jwe Kanada, li jwe a Paris, donk li toujou la Lozantiy, donk li toujou gen de kontra. E si se yon manadjè yon djaz ou ye, donk fò w konn plase djaz ou byen, fò w konn fè estrateji sa a, kote ke pou fè moun yo pa bouke avèk djaz ou, pou ke ou fè djaz la bouk yon jan, e moun fanatik toujou anvi wè djaz la. Paske ou mèt tande nenpòt bagay, yo ka fatige avè w fasilman sou lan zye moun yo tout tan. Donk se youn nan dè rezon ki fè mizisyen vwayaje, e nou gen dwa wè ke lè yon djaz rive yon lòt kote, ke l pa abitye ale, e moun toujou anvi wè l, e bal yo toujou fè moun, jisteman paske li pa sou zye moun yo tout tan. Donk, mentnan nou vin antre lan yon pwoblèm kote tps, gen de mizisyen ki te gen tps, ki fè lontan ak tps, men yo te ka vwayaje paske tps sa te ba yo sa yo rele yon feuille de route, kote malgre yo peye, yo ranpli yon fòm, m kwè se I-94 konsa, epi yo vin ba yo yon otorizasyon pou ke yo ka kite peyi a e retounen lan peyi a jiskaske ke yo ta vin arive fè yon ajisteman de stati. Men malerezman gen anpil mizisyen ki te sou tps depi lontan, donk nèg yo ap woule sou sa, malgre fò m di w ke tps la, menm lè yo ba w mwayen pou w vwayaje, men sa w pa konnen, yo pa ba w mwayen pou w vwayaje avi, yo ba w nonm de vwayaj ke w ka fè. Lan tps la, yo gen dwa di w ok, ou gen dwa sèlman a 2, 3 vwayaj sèlman. Depi twazyèm vwayaj la rive, ou pa ka vwayaje ankò. Donk, se konsa ke li te ye, paske mwen gen mizisyen ke m konnen ke m vwayaje avè yo ki se sou tps. Donk, se konsa ke mwen te wè ke yo gen yon nonm de vwayaj ke yo ba yo, yo pa ka vwayaje twòp ladan l. Mentnan, kòman sa afekte nou menm mizisyen? Premyèman, li afekte nou an tèm de kote n ap jwe yo. Pa egzanp, n ap jwe, nou se Ayisyen, menm lè n ap jwe Etazini, men kiyès k ap sipòte nou? Se ou menm k ap gade m nan, se fanatik ayisyen ki vin nan bal nou. Se trè raman pou wè ke gen Ameriken, gen yon lòt nasyon ki vin nan bal ayisyen. Donk bal ayisyen yo, se Ayisyen ki sanse frekante yo. Mentnan, ki kote nou ka di ke baz nou ye, nich ayisyen yo ye, vrèman? Nou poko ap pale de Ayiti, paske nou konnen Ayiti pa gen anpil gwoup, nou wè tout gwoup yo emèje Ozetazini akoz de ensekirite, de tout pwoblèm ki gen an Ayiti. Bon, nou p ap antre nan sa, bon, nou konn pwoblèm nan deja, se sa k fè nou vin wè gen anpil gwoup ki vin baze Miami, New York. Men mentnan, ki kote ke djaz ayisyen an ale plis? Se lan Miami an, lan Florid la ke nou vire, nou monte New York, n ale Boston, n ale Kanada, e lòt kote ke nou ka ale, se petèt Lèzantiy, epi an Frans. Donk se la m ka di ke mache ayisyen ye, se la ke n ap brase, se la ke n ap vire. E rezon k fè kounye a ke l vin afekte nou, se ke m pa konnen si nou remake ke gen anpil dèfwa n ap gade de seri de gwoup, depi ke yo kite Etazini, y al yon lòt kote, yo oblije itilize swa TPS osinon paspò, oudimwen depi ou kite, depi ou vwayaje entènasyonal, ann di depi ou vwayaje entènasyonal, donk ou vin wè ke djaz ki Florida se pa menm djaz sa k ap jwe lòt kote l ale a. Nou ka wè gon djaz ki sot Florida, ki rive Matinik, nou wè se yon lòt tip de mizisyen k ap jwe avè yo. Ou wè l rive Paris, se yon lòt tip de mizisyen k ap jwe avè yo. Ou wè l rive Kanada, yo gen lòt mizisyen k ap jwe. Jisteman, se akoz de paske mizisyen kote baz, kote djaz la fonde a, ann di si se Florida, gen anpil ladan yo k pa ka kite, anpil ladan yo k pa ka kite Laflorid. Donk, nou gen, menm jan tou, gen djaz tou, nou wè k vwayaje, nou wè tout efektif yo la. Donk, lè w wè yon djaz vwayaje avèk tout moun li, menm djaz fòmasyon w wè k jwe Miami an, se menm fòmasyon sa k al jwe Ayiti, se menm fòmasyon sa k al jwe Kanada, se menm fòmasyon sa k al jwe an Frans, k al jwe Ozantiy. Se paske tout moun, tout mizisyen nan djaz sa a legal, lè m di legal la, yo ka vwayaje, swa yo ameriken, oudimwen, swa yo gen rezidans. Men, dans la plupart du temps, nou wè ke djaz yo, gen anpil djaz ki vwayaje an de pa man, sa nou rele an de pa man. Nou gen dwa wè basis la pa ka vwayaje, gitaris la pa ka vwayaje, tanbourinè la pa ka vwayaje. Donk, nèg yo pa gen lechwa paske yo gen kontra, yo gen yon biznis, donk yo oblije pran de mizisyen lè yo rive kote yo prale a ki pou jwe avè yo. Men, fò m di w ke lan bagay sa gen de aspè, paske ou menm antanke mizisyen, ou fin, lè w gen yon mizisyen ki fin konn djaz ou, ki fin konn gwouv ou, ki fin abitye avè w, donk ou ta renmen vwayaje a mizisyen sa, paske ou ta renmen bay menm pèfòmans ke w konn abitye bay kote w ye a, lè w rive lan peyi etranje a. Men malerezman, dèfwa djaz yo pa gen lechwa, yo oblije fè chwa a lòt mizisyen. E nou wè sa fèt lontan, lontan lan biznis lan. Depi w wè yon djaz, li rive lon peyi, ou wè se petèt youn ou de twa mizisyen ou wè k ap jwe avè l ki lan djaz la deja, aprè sa tout lòt mizisyen yo se de mizisyen ke yo bay gig, se de mizisyen ke yo pran sou plas, ebyen jisteman se paske mizisyen ke yo ranplase a, li pa ka pati. Donk, pwoblèm TPS la, li vin vrèman afekte nou anpil, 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 paske mizisyen kounye a pa ka vwayaje, menm lokal mizisyen an pa ka pran. Paske pou pati, gen sa yo rele kounye a yon Real ID. Real ID ou gen dwa se lisans ou, oudimwen paspò. Donk, lisans lan se yon Real ID li ye. Lè w ap pase TSA, ebyen TSA li menm li konekte tou a lapolis. Sa di ke si ou gon lisans, si ou te sou TPS, yo koupe TPS ou, sa di lisans ou koupe. Donk, otomatikman, lè yo mande w yon pyès didantifikasyon pou pase nan TSA pou ke w bay lisans ou, ebyen, jisteman, y ap wè lisans lan pa valid. Otomatikman, ou gon red flag e yo ka menm arete w. Donk, se poutèt sa gen anpil mizisyen ki pran prekosyon, menm vwayaje, yo pa vle vwayaje lokal. Gen nèg ki pa menm vle al jwe lokal menm, e m konprann yo. Donk mezanmi, s on pwoblèm ki afekte sektè biznis lan anpil, anpil. Ayiti se menm jan tou, paske, bon, nou pa gen anpil djaz ki ka pati al Ayiti, nou pa gen anpil mizisyen ki ka pati al Ayiti, ok? E Ayiti, nou konn kòman Ayiti ye vrèman, e al jwe Ayiti a pa fasil, enfrastrikti yo pa fasil. Donk, wi, se vre, nou wè still gen djaz ka jwe Ayiti, men se anpil sakrifis pou al jwe Ayiti. Tikè davyon, otèl, wout, gon pakèt bann, sa s on lòt emisyon videyo m a fè sou sa. Men vrèman vre, m panse ke fò nou lite, fò nou lite pou nou, paske pou nou jwenn dwa nou, paske gen òganizasyon pou sa menm ki k ap defann dwa imigran. M panse fò nou pa lage sa, fò nou kenbe, fò nou manifeste, fò nou fè vwa nou pase, ok, rele senatè yo, paske ou mèt tande nenpòt bagay kanmenm isi ke gen anpil imigran, se pa sèlman ayisyen k ap viv isit, gen anpil lòt nasyon k ap viv Ozetazini. Donk, se pou montre nou ke nou menm, mizisyen, nou menm tou, sa afekte nou tou. Pa panse ke sa pa afekte nou, sa afekte nou big time. E m ta swete ke kanmenm ke gouvèneman kanmenm li pran konsyans pou l konnen ke imigran, nou menm Ayisyen, nou vin isi, se pa sèlman nou vin banboche. Ayisyen s on pèp, nou renmen travay. Gen Ayisyen ki vin isi, k ap mache dwat, k al lekòl, ki diplome, k ap fè afè l dwat, k ap peye taks, ki konprann, ki fè afè l dwat. Se pa tout Ayisyen k al nan vye bagay. E m ka di 80, m ka di 90% Ayisyen ki vin isi, se moun yo ki vin travay, se moun yo ki nan ladwati, se moun yo ki vin fè bagay serye, se pa moun yo ki vin antre nan bagay dwòl. Donk se moun yo ki vin chèche yon lòt lavi, se moun paske lakay nou pa pèmèt nou gen de opòtinite, moun nan oblije vwayaje, se sa k fè ke nou isi. Men si se pa sa, se lakay nou nou t ap oblije rete. Donk, m ta mande mezanmi, ou konprann, priye Bondye pou ke bagay yo amelyore, pou ke gon solisyon ke nou ta ka jwenn sou bagay TPS la. E ou menm tou, sou TPS tou, si ke gen posiblite pou fè yon ajisteman de stati tou, e pandan tout pwoblèm sa, m panse li ta bon pou ou tou. Donk, non m se te Ralph Condé, pou m te vle fè videyo sa pou montre nou, wi, sektè biznis lan, sektè mizik lan, li pran gwo frap tou, e nou kòmanse wè bagay yo deja, nou kòmanse wè ke jan l afekte nou. E nou pral kòmanse wè yo, nou pral kòmanse wè yo lan bal, nou pral kòmanse wè yo lan konsè, nou pral kòmanse wè yo tout kote. Paske kanmenm, ki moun k ap sipòte mizik ayisyèn nan? Se ou menm ki ayisyen, se ou menm ki vin nan bal, se ou menm k ap achte CD, se ou menm k ap, se pou ou n ap travay, donk se ou menm k ap sipòte nou. Donk si w pa ka vin lan bal nou, si w pa ka achte CD nou, si w pa ka bouje, donk nou menm mizisyen tou n ap afekte tou. Donk nou ta swete ke nou jwenn yon solisyon pou tout moun. Epi ke m panse ke priye Bondye paske dan lavi gon bagay yo di w tout pas. Tout bagay se pase ap pase. Se yon vag k ap pase, m pa kwè l ap ret konsa. E m panse n ap fin pa jwenn yon solisyon avèk pwoblèm sa a, e m ta swete tout Ayisyen jwenn yon solisyon avèk pwoblèm sa a. Non m se te Ralph Condé, pa bliye, Ralph Condé gon nouvo single video ki soti ki rele Eskalye. Si w poko wè Eskalye sa a, ebyen m ta swete w ale sou chanèl sa a ki se chanèl YouTube mwen ki se Ralph Condé Officiel, ou di mwen lan Facebook mwen ki se The Ralph Condé Show. Ok, gade video sa a ki rele Eskalye, epi m ta swete w pataje l avèk tout network ou, tout zanmi w. Non m se Ralph Condé, n ap wè nan lòt bèl video ankò. Mèsi.